90 pousan chans pou Ayiti bat Brezil nan pwochen match nou pral jwe anfas Brezil lan. Pa bliye match sa li pral jwe vandredi k ap vini la, n ap kontinye mobilize. And then match lan li pral jwe Etazini espesyalman Philadelphia, match lan li ap jwe avèk 8 è 30 PM. Gen anpil moun ki deja di Brezil ap bat Ayiti. Paske se Brezil, poutèt non an sèlman. E gen yon bagay nou bliye tou, foutbòl li pa jwe lan bouch, foutbòl li jwe sou tèren. And then si aprè 52 zan Ayiti tounen nan mondyal, si nou kapab nan mondyal jodi an, pa gon ekip nou pa kapab bat. Pa gon de kesyon de Brezil. So pou nou bat Brezil jodi an, se pa yon mirak. Pou nou bat Brezil kisa n ap bezwen? N ap bezwen taktik. So n ap bezwen pou nou pot potansyalite nou. N ap bezwen pou nou bat Brezil, and then n ap bezwen efikasite avèk kouraj. Se sa yo n ap bezwen pou nou bat Brezil. Paske foutbòl lan e pa nan bouch li jwe, foutbòl lan se espesyalman sou tèren an li pral jwe. Genyen 4 bagay jodi a, kèk rezon ki fè m di nou Ayiti ap bat Brezil, an nou wè yo ansanm. Premyeman, Brezil gen yon pakèt presyon sou do li. Li gen presyon paske se ekip favori, se ekip 5 etwal la, so se ekip mondyal lan. Premye presyon sa l ap gen sou li. Pa bliye, a chak fwa ou twò konfyan, a chak fwa gen twòp moun ki konte sou ou, so vin gon presyon sou ou, lè w gen twòp presyon, w ap goumen pou fè le meyè de ou menm, sa vin pèmèt ou fè tenten. So kantite presyon sa Brezil pral gen sou do l, espesyalman anfas Ayiti, Brezil pa t ap janm swete pèdi anfas Ayiti. Ebyen sa se yon premye mwayen ke ekip nasyonal la genyen pou yo bat Brezil. Dezyèm bagay ankò nou genyen pou nou bat Brezil, nou gen yon kolektivite lakay nou. So espri kolektif sa avèk inite grenadye yo, li pral pèmèt nou bat Brezil. Paske ekip brezilyen an, se vre yo gen anpil pwofesyonèl, anpil moun so ki gen eksperyans pami yo, ki abitye jwe mondyal deja, men gen yon bagay yo pa gen, yo pa gen yon kolektivite, yo pa gen yon inite, paske majorite, dèfwa gen bagay w ap difisil pou wè pami yo, men majorite nèg sa yo y ap chèche yon mwayen kòman pou yo soti tèt yo. Yo pa vrèman ini ansanm vre. Men nou menm nou ini. So sa yon dezyèm bagay ankò k ap pèmèt nou bat ekip Brezil la. Twazyèm bagay n ap bat Brezil, pa bliye Brezil gen yon presyon sou li, li pral gen obligasyon pou l atake. So nou menm pandan y ap atake, veye nan ban defans nou, trè byen. Epi tou n ap pwofite kapab ba yo gòl. Yap, n ap pwofite ba yo gòl. And then lòt bagay ankò, pa bliye foutbòl lan toujou rete yon sipriz pou nou. E jou sa m kwè se nou k ap bay sipriz sa. Yep. An nou pa enkyete de de abit nou genyen an ki se te katriyèm abit nan lòt match lan, ki te nan staff lan, ki t ap administre match lan. An nou pa teni kont de sa. Jou sa, m panse n ap bat Brezil e n ap tounen bat li ankò. E mwen menm, jeneralman, mwen felisite ekip nasyonal lan, paske premye match lan m gade de A a Z, so tout aksyon fèt devan m. E pou m fè w konnen byen tou se yon match depi lè l vin jwe, depi le 13 jodi a 17 ki deranje m. M gon tèt fè mal ki pa janm pase. E m panse tèt fè mal sa li pral pase sa vandredi si Dye ve, aprè match nou anfas Brezil. Nou toujou rete konfyan e fyè, and nou si e sèten nou pral ofri yon lòt imaj ansanm avèk lemonn. Mwen felisite ekip foutbòl lan. Premyeman nou te gen yon trè trè bon òganizasyon. So defansif pandan tout la dire di tan, tout match lan, nou te gen yon trè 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 bon òganizasyon. Lòt bagay ankò, jwè yo te vrèman motive. And then jwè yo te vrèman montre kouraj yo ak disiplin yo, taktik yo pou jwèt lan. And then, gadyen an te fè yon travay ekstraòdinè tou. Paske kisa li te fè? Li te fè plizyè entèvansyon enpòtan nan moman ke li te dwe fè yo. Sinon nou te kapab pran plis gòl toujou. Ekip la te jwe avèk anpil angajman and then li pa t janm dekouraje. Èske gen bagay tou nou ta dwe korije? Èske gen yon bagay anplis nou ta dwe fè pou nou kapab kontinye karyè nou, donk pou nou bat Brezil? N ap di wi. Se pa paske nou te jwe mal, se pa paske nou pa konfyan, nou pa t kwè nan tèt nou. Dayè nou te vann yon trè bèl imaj, tout lemond ap pale de li. Men pa bliye, lavi an jeneral se step by step. Sa w fè jodi a, toujou espere w fè yon bagay ki mye de ou menm demen si Dye ve. Se sa k fè gen kèk bagay jwè nou yo, yo ta dwe amelyore. Avan m di sa jwè nou yo ta dwe amelyore, m pa konnen èske gen yon grenn jwè k ap tande videyo sa. Silvouplè, si gen yon moun ki tande videyo a jiske la, m mande w pataje videyo sa, pèmèt ke So grenadye nou yo, jwè foutbòl nou yo tande videyo sa. So m ta renmen nou di yon bagay pou Ayiti. Pandan nou sou plato a, pandan tout lemond gen aksè pou tande nou, M ta renmen grenadye yo, jwè foutbòl yo, silvouplè, m ta renmen nou ini vwa nou, nou di yon, voye yon mesaj a la nasyon, voye yon mesaj pou lemond, yon mesaj chanjman pou Ayiti, yon mesaj lapè pou Ayiti, yon mesaj dinyon, So kote pou yo sispann vann zam, pou yo sispann ba nou zam, pou yo sispann itilize nou mal, men pou gen lapè pito anndan peyi a. Touche de pwen sansib, tout lemond ka tande nou, m si e sèten. Si nou fè sa grenadye yo, si nou voye mesaj sa ale, aprè mondyal la, m garanti w Ayiti kapab rale yon souf. So sa pou nou korije pou nou kapab kontinye avèk videyo a pou nou bat Brezil. So Ayiti dwe pi efikas devan gòl yo. Yes, Ayiti dwe amelyore pozisyon balon li. Se pa paske nou pat fè l byen, but amelyore sa. And then, Ayiti dwe kreye plis okazyon danjere. Sa vle di, so, mete plis presyon nan match lan. So, plis aktif. Lòt bagay ankò pandan n ap pale de aktif, si toutfwa abit la li ta fè yon erè, so nou kapab toujou reklame. Nou kapab toujou reklame, pa egzanp, si n ta gen yon pennal nou pa jwenn li. So, nou pa kab reklame l pa yon grenn moun. Men, depi nou tout la kouri nou reklame l, fò yo tande nou, fò va pase l, fò yo revize aksyon an pou yo konnen èske wi, èske se non. So, nou dwe plis aktif nan match sa. Nou dwe reklame sa k pase yo. Aprè sa, lòt bagay ankò, Ayiti dwe presi nan dènye pas yo. Pi presi. Nou te presi, but pi presi nan dènye pas nou pral fè yo. Ayiti dwe konsantre l pandan 90 minit match lan. M p ap ban nou manti mesye. Nan dènye, m ta di nan dènye 15, 20 minit match lan. Mesye nèg yo gon volim foutbòl nan pye yo. Si lè n kòmanse match sa, nou te kòmanse avèk volim foutbòl sa pou n te fini ak volim foutbòl sa, menm ke va te leve kont nou, nou t ap bat. Menm ke abit lan te leve kont nou, nou t ap bat. Menm ke nou pa t gen antrenè, nou t ap bat mesye. Se vre gen kèk chanjman ki amelyore nou. E sa k fè li vrèman enpòtan tou pou antrenè a, pou chwa taktik. So, chwa w ap fè yo, fè yo avèk taktik. Sa a vrèman, vrèman enpòtan. Pa bliye, nenpòt ti bagay anndan foutbòl lan, li kapab fè yon gwo diferans. Nenpòt ti aksyon kapab fè yon gwo diferans paske se foutbòl. M pa vle fè videyo a twò long, m ap fini videyo a la. Grenadye alaso nou kwè nan ou. Kontinye vann peyi a byen. And then si ta gon bagay ki ta pase nan match lan, pa koute emosyon nou, pa batay. Kite lemond pale, kite lanati pale. Yo bezwen vann nou yon Ayiti. Sa k ap fèt la ou konnen l. Pa bliye yo toujou ap vann nou yon Ayiti emosyonèl, yon Ayiti fatra, yon Ayiti moun pa edike, yon Ayiti moun ka fè tout zak ki mal. Se yon Ayiti kote n ka batay, kote n ka goumen. Anyway, sa y ap fè a ou konnen y ap fason fason pou yo kreye yon bagay nan mitan nou pou yo fè imaj nou parèt sal. Sa ki te sot pase nou nan match anfas Ekòs lan. Si gon bagay parèy ki ta vle pase, so n ap plis aktif pou nou wè kòman n ka defann li. Men si nou pa ta ka defann li, kite l pase. Men yon lòt bagay n ta renmen nou konnen, jodi a nou se Ayiti, nou nan mondyal. N ap kontinye batay, n ap kontinye avanse. E FIFA pa ka chanje Ayiti, se nou k pou chanje l. Grenadye, foutbolè, tous les Haïtiens, le monde entier. So, an nou mobilize pou n gon nouvo Ayiti e pou nou fyè pou n tounen lakay nou. E se yon bagay ki lèd tou, nou se sèl peyi ki rive lan mondyal jodi a menm yon match pa jwe lakay nou paske nou pa gen peyi. Guys, n ap kontre ankò nan lòt videyo. Istwa tris. Men, m panse.